Ok guys, trade pa yon bagay chans, ok? Pa gen chans nan trade. Se yon ansanm de konesans ke w bezwen genyen. E si w pa gen konesans, ou pa chita pou aprann, w ap pèdi chak jou. E si w konnen sa w ap fè, ou chita pou aprann, w ap genyen chak jou. Menm jan mwen menm, m trade, lè m trade m genyen chak jou. M pa janm soti negatif. M toujou trade live avèk elèv mwen, tout moun ap gade, tout elèv mwen ap gade lè m antre, lè m soti, lè m fini m poste yo nan gwoup lekòl la, ok. E sa fè m ankouraje tout moun ki nan trade, k ap pèdi chak jou, vin nan lekòl la, vin aprann kòman pou trade. Lè w ap trade, nou trade ansanm sou Zoom. Sa vle di ke ou pa pou kò w, ok? Vini, vin nou trade ansanm, vin nan lekòl la, guys, vin aprann kòman pou trade. Gade, w ap byen gade la, depi, bon, m gade dat la ankò, depi 17 desanm, ok, depi 17 desanm a 10h50, market la te kòmanse monte. Ok, market la te kòmanse monte, men li la, te kòmanse monte. Ok? Donk, lè w gade dat sa kounye a la, ki se an 26 desanm a 9h45, li te kòmanse desann, ok? Li te kòmanse desann. Donk, lè w vin rive jodi a ki se 31 desanm, ou wè, se yon market k ap fè wout pou desann, destinasyon li se la. Jan l te moute a, l ap desann konsa. Sa vle di, ou menm k ap trade NQ, ok? Wè, ou menm k ap trade NQ, nan jou k ap vini yo la, se wòl ou kounye a la se sell, ok? Se sa pou fokis sou li. Pa fokis sou buy, paske ou wè se yon market k ap tounen kote l te soti a. Market la tankou se yon larivyè, depi li te fè yon wout, l ap refè l ankò. Donk, si w ap trade NQ, ou pa gen lòt bagay pou fè, pa tèlman fokis sou buy, se fokis sou sell pou ka fè pwogrè, ok? Donk, li pa, ankò guys, market la pa yon bagay ki chans, ok? Market la se ansanm de konesans pou gen. Guys, nou fè klas la, gen analiz ki pi apwofondi ke nou fè. Donk, nan jou yo la, nou pral trade NQ anpil. Si nou ta renmen aprann kòman pou nou trade, vini. Epi ou menm ki gentan ka trade deja, men k ap pèdi, vin jwenn nou. Lè n ap trade pou nou trade ansanm, pou nou fè analiz yo ansanm, pou nou ka pwofite de NQ ki nan moman kote ke l ap desann, pou nou ka jwi de opòtinite sa ansanm, guys, ok?